Bondye beni w. M ap di tout moun gen garanti, ou pa fatigan. Gen bagay atè a. N ap di l. Poze moun kote w la kesyon sa. Di l sa k fè dimanch ou pa bèl. Kisa l di w? Si dimanch ou pa bèl, se paske samdi ou pa t planifye. Nan semèn nan ou pran 6 jou pou travay. Planifye yon bèl dimanch. Osi senp ke sa. Gen moun ki di l repoze dimanch, ou pa t bezwen repoze paske ou pa t ap regle anyen. Nou pa vin pou fè w danse sèlman, men vin pou osi anseye w pou travay. Nou vin pou akonpanye w pou travay. Pran sa vin avè l pou nou. Kote pastè Makelo? Sa se senbòl. Sa se senbòl. Sa n t ap di ane pase k rive reyèlman ane sa. Nou di senbòl paske sa n ap fè yo anpil sa se youn nan reprezantan men e pa de pen k pa gen la pen solisyon pen solisyon nan lari. Gade moun ki pa aplodi a pou wè. A bon aplodi. Pa di w aplodi non m di gade moun ki pa. Kote prezidan an? Èske li la? Evanjelis Henry. N ap anseye w levanjil la nan tout dimansyon. Levanjil la vle di n ap adore, n ap priye, men n ap travay osi. N ap fè komès osi. Edva Solution pa yon fab. Lajan nou depanse pou reyalize materyèl pou nou genyen, pou nou fè boulanje, pen solisyon, li te ka bay plizyè moun 25 mil goud, 25 mil goud pou travay. Se anpil, anpil lajan. Li vrèman, vrèman koute anpil lajan. Nou te vle kanmenm prezante ak yon bagay, men ou konnen se 22 desanm ki vrèman lansman ofisyèl Edva Solution. Ane sa a, 22 desanm ap fè l 1 an, fòk nou prezante avèk blòk nou fè, fò n prezante avèk dlo nou trete. Oh oh! Oh oh! Men annatandan n vin ak pen an. Nou vin ak pen an. Nou vin ak pen an. We come with the bread for now. Si w bezwen jwi levanjil sa, fò w ka travay, fò w ka fè biznis. Pou glwa manifeste, li p ap manifeste nan tann moun ba ou. Tout moun k ap tann moun fè pou ou, ou poko nan laglwa. Men sa m t ap di a. Men reyalite a. Se avèk machin yo moulen pat la. Nou t ap fè pen pou nou te ba tout moun la nèt. Machin nan gen yon ti pwoblèm yèswa. Y ap fikse li demen. Men disi semèn sa fò pen solisyon nan lari. Paske tout bagay gentan ap fèt deja. Se sèlman malaksè a nou poko achte pou nou melanje pat la avèk tout engredyan yo. N ap fè tout a la machin. Nou kòmande yon seri de fou ki soti Repiblik Dominikèn. N ap eseye l, yn fwa ke l ap byen mache, omwen nan youn nan chèf lye depatman yo pou n kapab mete kòm Pòdepè, kòm Ench, kòm Okap, Okay, e Jeremi, Fòlibète, ou Wanament, ou Gonayiv, Miragwàn. Nou vle w kwè nan travay. Nou vle w anvi travay. Lè w ap bay ofrann, lajan k sot nan pen an sanble ak lajan k sot nan chabon an, li sanble ak lajan ki sot nan vann dlo a, li sanble ak lajan ki te peye biyè davyon an. Lajan w direktè a mele ansanm, menm nimewo, menm chif, menm koulè fèy lajan an. E m ap di w li, m ap di w li, nou gen dray deja. Lè w fin frape men pou m pale avè w. M pa vin fè bèl diskou pou granmesi. Fanmi m se rezilta travay mwen. Ministè m dwe rezilta travay mwen. Ou menm tou, elevasyon w, e pa Bondye sèlman, fò w travay. Jozèf travay. David travay. Nou menm osi ann Ayiti kretyen yo fò n travay. Nan espri kwè nan mirak, mirak, mirak sa a, w ap fè moun k ap travay la manje avan w ak tout mirak w ap tann nan. W ap tann apote bèl fè pou ou, moun k ap travay la, m oblije ban li. Moun k ap tann nan se si m kapab, si sa vin sou kè m. Kilès ou t ap swete anndan an? Moun k ap travay la, m oblije bay la, oubyen moun k ap tann pa aza? Benediksyon pou tout moun ki pral travay. Ke tout espri k fè w pa t ka travay tonbe o non de Jezi. Espri k fè w pa t ka kontwole lajan, regle lajan, jere lajan, ke tout tonbe o non de Jezi. Ane pwochèn w ap pi bèl paske w pral travay, w ap vin ak yon bagay. Nou gen dray nou deja. Nou gen dray deja. Kote, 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 kote moun ki, kote moun ki responsab dray la? Yo fè l ak lajan yo men se dray nou l ye. Pou nou la, m p ap tann lè yo mouri. Yo ban mwen 100 000 goud, 20 000 dola ayisyen. Se bokou lajan. Si chak nou la bay 20 000 dola ayisyen, ou wè ki valè lajan ki t ap gen la? Nou sanlè te ouvè lajan atè tankou kapèt pou n mache. Zanmi entènèt yo! Ey, note sa. Lajan moun ban m pou Edva Solution pa sifi pou n fè sa. Nou rive yon kote se nan ofrann yo ban nou yo. M te di w sa deja, lè w bay lajan, si w angaje, fò w ka jwenn. Si w al nan yon legliz, e pran yo pa ka pran nan men w, yo ka pran nan men w sèlman. Lè w angaje, yo pa ka ba w, wete kò w. Wete, wete, wete kò w. W ap mouri nan mizè wi. W ap gaspiye. Al nan yon legliz kote sa k bay la l pou nou tout. Li te mèt nan Edva. E sa k fè w oblije bay, paske se pou nou ankò l ap ye. Epi silvouplè, bay ak tout kè w. Bay kòmsi w bay pou Leseyè, ou pa bezwen l ankò. Men si sa rive w an detrès, ou vini fò yo ba w. M p ap aksepte pesonn moun t ap bay. Lè w gen pwoblèm, pastè rele m ap mande kisa l te konn bay legliz la. Kisa l te konn bay? Gen moun k ap di m pa t konn bay anyen, m pa t gen lajan. Men Telò te di m, lè w pa gen lajan men w gen kouraj ou ka bay kouraj ou. Montre pèp la kòman pou l sèvi Bondye. N ap danse. Men n ap kouri bèl machin osi. Moun ki di amèn yo ke la jwenn yo o non de Jezi. E pa avè w m pale non ma sè mon frè. N ap danse. Ou konn sa m bezwen? M bezwen levanjil sa. Pou gon lè w fè tout ane w ap travay. Nan ane a gon gon tan ladan l ki rele konje. Ou pran konje w ap vizite lòt peyi. Tout lòt peyi fè l e nou k prèske pa ladan l lan. M pa di nou a zewo non. Men pastè Daniel la, s on doulè wi lè n al nan gran otèl yo. Se plis blan w wè blan, blan, blan. E pa yo k di nwa pa vini. Men fò w gen lajan. Fò w pa gen parès. Travay. Travay. Jèn fi, pa rete nan plene plen pou peyi, plen rete tann gason. Travay. Si nou pa fè yon bagay nou tout ap gaspiye. Okenn leta nan okenn peyi pap ranmase lajan mache bay chak moun lakay yo. Yo mete kondisyon, gen sekirite, ouvè peyi a pou envestisman, tout sitwayen chèche yon bagay yo fè. Epi wap peye taks. Si leta ayisyen al kontwole nou peye anpil taks. Tout tè edva nou achte, nou deklare pri a, leta gon taks li touche nan notè a peye leta yon taks. Menm sa nou lwe, se ka notè n ale. Nou pap bay manti. Nou pap bay manti. Travay. Legliz dwe ap peye taks nan peyi a pou peyi a avanse. Ou bezwen sekirite, èske ou peye taks? Ak kisa ou pral peye lapolis? Ak kisa leta ap achte zam? Ou bezwen lekòl, ak kisa y ap fè lekòl la? E pwofesè ou pa k touche? Y ap fè lame, ak kisa pou yo peye yo? Achte cha, ak kisa? Tout moun sa yo legliz si y ap peye taks, peyi a t ap konn yon soulajman pou valè moun ki legliz. Oh lè nou peye l yo vòlè l, sa pa gade w mon frè. Fè sa pou fè a ou menm. Rès la nan men Bondye. Senbòl de travay. Pandan n ap pale de operasyon de glwa la, m ap, m ap, m ap, senbòl de travay ki nan men m nan la, travay. Moun sa yo travay nwit e jou. Pastè Makelo travay nwit e jou. Pastè Makelo, l oblije gen salè nan Edva Solution. L oblije. Non men, l ap travay. M pa ka di l Bondye beni l non la, l ap travay. L ap travay. L ap travay. L ap travay. E si m pa fè pou li, Letènèl pral chèche kote yo ka fè yon bagay pou li, l ap retire l anba men m, l al mete l lòt kote. Pastè Edva yo, nou pa sèlman ajan de sali, men osi nou se ajan de devlopman. Aprann fidèl yo kòman pou fè biznis. Al priye nan mache yo. M ap pale! Ou pa dwe egzije fidèl la pou l peye w pou al priye avè l nan komès li a. Ou pa machann priyè. Gen de moun li gen machandiz li pa vann. Awousa k nan mache a k ap rale lajan. Li rale kliyan al jwenn lòt men li l pa jwenn. Mwen vle pastè Edva yo mete men tout bon pou lavi pèp la chanje. Pastè k ap plenyen pou destine yo, pou lavi yo, retire kò ban m legliz la pou m mete yon lòt moun ladan l. Pastè k ap plenyen pou lavi l. Si w wè m jan m ye la e paske m te met lavi m de kote m anbrase lavi pa lòt moun. Se wè m wè lekòl timoun yo peye paske se moun m ap mache ede. M pa al twouble moun pou fè yo ban m lajan. M te met avni pa m nan men Lesenyè, mwen m pran dosye lavi lòt moun. Men mwen jodi a. Si nou pa dakò l konsa, wete kò nou. Nou tande sa? Nou tande sa? Good. Sa se pen y ap mete sou bagay la pou w la. Ey, m pa batay pou mwen ak fanmi m, m batay pou lòt yo. Pandan m ap batay pou lòt yo. Gon rès bagay ki rete. Sa w wè m gen nan 12 panye wi. 12 panye. 12 panye. Sa k fè pastè w pòv? Li manje tout 5 ti pen 2 ti pwason an, li kenbe l pou li. Alòske si l te fè miltiplikasyon an, ou t ap jwenn li, li t ap rete plis ke sa l te ba ou a. N ap di l ofisyèlman, pen laglwa, pen solisyon nan lari. Moun ki ka vann, vin achte pou al vann. Pen sa yo, m t ap kalkile kisa m ka fè ak 3 pen sa. 3 pen sa, m t ap panse pou m fè kado 3 pen sa. Pataje l bay chak moun yon ti kado. E, gen anpil pen lòt bò a wi. E pa tout pen k la non. Men 3 pen k vin la, m pa santi pou m bay li non. Si m te al fè biznis, lòt pen yo n ap bay li. Men 3 pen sa e 3 pen pou vann. M bezwen moun k ap achte pen sa gwo lajan, apre sa n ap separe l bay. Konbyen kòb w ap bay pou pen sa? Konbyen? What? Non. Konbyen w bay? Hein? 500 goud. M gon moun ki bay 100 dola ameriken pou li deja la. Si m pa jwenn yon moun pou plis ke sa. Non, non, m pa ka kite 100 dola pou m bay 500 goud la. 100 dola ameriken li m ap vann li. Pou Edva Solution li ye. A pa lagras, mon frè. Biznis sa ye. Pil moun sa yo legliz pap fè anyen. Tout semèn nan epi dimanch maten n ap tann yo bay ofrann kote y ap jwenn. Revolisyon ka kòmanse. Nou, gon moun ki bay, konbyen l bay pou li? Non, 50 dola pa ka kanpe, m ap bay moun ki bay 100 dola pito monchè. W ap bay konbyen? 150 dola ameriken? Moun 100 dola tonbe nan dlo. E vann gen pou vann mwen menm. Rès, nou pral ba w la, men sa, 3 sa k vin la, se senbòl biznis li ye. Gon moun ki bay 200 dola ameriken pou li. Non, èske w gen kontak la? M pa pran, m pa pran bay vre. L ap ekri. L ap ban nou kontak li. M bezwen lajan pou m sipòte moun nan peyi sa. Ey, m pral ba w nouvèl. Nou gen pwogram wi. Ki bò? Priye Bondye pou sèvitè w viv lontan. Apre sa, konbyen moun nan bay? 150? 200, gon moun ki bay 200 dola ameriken pou li. That's it? Ok. Si m pa jwenn yon moun, si m pa jwenn yon moun plis ke li, ke sa, plis ke sa m pa bay. Hey, demen maten pou n al achte yon malaksè pou 50 000 dola ayisyen. Se nou k mete ansanm. Gen nèg jodi a k gen zam nan men l, si l te jwenn yon bagay konsa l pa t ap lage l aba. Avan m te konn wè nan lari a di voye m al pran yon bagay non, voye m al pran yon pate non menn, voye m al pran yon bagay non menn. Yo chaje machin. Yo chaje machin. Men sa y ap chaje machin nan, li pa ka peye kay, mon frè. Li pa ka peye fèm kay. E sa k fè nou p ap sèlman pran moun pou ta, n ap aprann yo kòman fè biznis osi. E sa k fè ou menm ki nan EDVA, jwenn ak pastè w pou l ba w odyo nou genyen sou kòman ou ka fè 25 000 goud vin 50 000 goud nan 6 mwa. Nou gen yon pwojè nan 3 zan edmi pou gen 1 600 000 goud nan men w depi w aplike l pwojè a ak 25 000 goud sèlman. Moun sa ap bay 250 ewo. Bravo pen m nan gen pri. Ou mèt gade gen garanti gen manje atè a la pa fatige w. Pa gen moun la pou manje sa m wè k lòt bò la. Apre sa, se al benyen, tounen vin la. That's it. Moun ap bay se, kòman bay? L ap bay 300 dola ameriken. 300 pi fò ke sa. Lè w pen nan men apot la, li koute lajan. Menm ou menm ki nan menm nan la ou gen pri. Bon, dyab la ap rele di l pa ka manje w. M kraze pwojè a. Yon nonm te mèt al vann ou pou milyon dola, dyab pa ka manje w. Yo te mèt al vann ou pou 10 milyon, milya, dyab pa ka manje w. Ou gen pri. Ou gen mèt. Ou gen mèt. Ou gen mèt. Yeah, ou gen mèt. It's okay. Si n pa jwenn yon moun ki bay plis, n ap bay 300 dola. Ann ale, ann ale. That's it? Bann ale. Hein? Fò pen antre Sendomeng? Y ap tann nou gen plizyè pen la. M fè manje pou m bay deja. M fè manje pou m ba w. Bagay mwen lòt bò la. E 8 bèf. M kwè nenpòt 50 pla. Tande pran son. 50 pla la, 50 pla lazanya, 50 pla gratine. Ay pou nou ba w. Men sa. Li pa t nan plan m konsa men m t ap reflechi m di men si nou fè l pou biznis. Yon moun ka achte l epi nou pataje l bay moun goute l, bay moun manje l, men yon moun achte l. Se bon nou bezwen bagay. Gon moun k ap vini la. 350. 350 moun nan bay. Sa bay 500 dola ameriken. Woy! Woy! Sèlman pen an 600 dola. 500 plis pastè l met 100 dola fè 600 dola. E fidèl, fidèl a pastè k fon konplo. Sa vle di 2 moun met ansanm pou yo achte pen an pou 600 dola. Wi. Son moun pa ka rive plis ke 600 dola. Yo. 700 dola pou pen an. Pastè Daniel, Pastè Daniel, Pastè Daniel ap vole, Pastè Daniel ap vole, mon Jezi laglwa. Hey, ou wè pen sa, e premye fwa m ap manje nan yon pen chè konsa. Fò w ban m goute ladan l. Pen sa twò chè. M ba yo. Pen an 2000 dola? Bon, m pap kenbe ankò. M pap kenbe ankò. Nou pa nan kenbe pri. Yo pran pen an. Frape men pou Jezi. Frape men pou Letènèl. Pen an vann lajan wi mesye. Amen. Bon. Kounya. Kèt mesye! Lòt. Pen sa nan mize nap metel oubyen nap manjel mesye? Bon. Men, men, yo kòmanse Wap sezi. Gen lè moun ki pral vann pen sa fòl mache ak ajan sekirite. Fò y nan machin ofisyèl pou la. Pastè a kap separe pen an bay fidèl yo, gade, gade. Yo pa bay tout moun ladann non. Pas kite yon ti bay mwen wi. Non, se moun kap bay nan lajan. Yon pen chè konsa, kite yon ti bay mwen ladann. Gen lè moun kap bay nan lajan yo bay pen an. Pen sa si w pa gen kòb ou pap ka manje ladan. Son pen laglwa li ye. Son pen an dola li ye. Non. On moun ki santi estomak ou pa twò gwo ka vin nan pen sa yo koulye a. Si w santi w pa ka. Kounye a, si w santi w pa ka, se ta grâce selon ta capacité. Kounye a, selon ta capacité. Sa k nan menm nan pa pran di pri non sèlman. Konn sa pou fè, fè menm jan avè m. Gen de machandiz ou gen wè y ap ba w pri pou li, vann li. Wi. Pandan w wè chalè a, vann li. Vann machandiz. Si w al kite l, li ka vin ret nan men w pwoblèm. Lage atè. Vann machandiz. Nan dèyè twòp bèl pri, twòp pri, twòp pri, twòp pri. Machandiz la gate. Ou wè kou m rive nan men 2000 dola, m lage l. Se kot men lajan sa mesye pe pil lajan prete m li frè m. Pastè a kap separe tout pen an ret nan menl. Kòman pastè separe la? Li bay tout moun pen, pen an toujou rete. Paske se pen 2000 dola. Yo pa ka baw anpil. Ayiti fòn fon konbinezon wi la. Se pastè sa terib. Ayiti nou pa ka rete konsa non. Pastè sa gen gason sou li epa tout wap separe a pen rete djanm. Fò al avèl laba. Pen an pral etazini. Seyè mèsi anpil. Li pa yon rèv li son reyalite. Pen sa ap antre nan bouch mwen. Si te gon rès maladi. Si te gon rès feblès, ke pen sa tounen yon medikaman. Seyè, se lajan yon bann moun ki met ansanm, yon bann moun sen, moun sakre o Senyè. Seyè, sa pa fèt pou nou, li pa fèt pou enterè m, men li fèt pou wayòm nan. Twòp moun ap drive, k ap sèvi Bondye, k ap tonbe nan peche poutèt degouden pou plat manje. Seyè, m mande w ke pen sa a, ak tout sa k nan men pastè a, ak tout lòt sa moun pral manje, ke l beni men espesyalman pen 2000 dola ameriken sa a, beni l pou mwen o non de Jezi. Si w pa gen pen nan bouch ou, pa bezwen brase bouch ou. Pa mastike. Non, m santi gen moun k ap brase bouch yo, byen ke l pa gen pen ladan l. Si w pa gen pen ladan l, ou pa oblije brase bouch ou. M ap note sa pou ou. Se bagay la bon wi. Pastè. Si yon moun pa gen lafwa, ou pa voye kò w nan pwogram pen sa. Bondye, eh, psst. Gon moun Chili ki bezwen achte yon pen. Bondye beni w. Chili, Bondye beni w. Amen Bondye beni tout ekip la. Wi. M tande w vle foure kò w nan zafè pen an. Bondye beni w sèvitè Bondye, Bondye beni w volkan, Bondye beni w sèvitè mond lan, Bondye beni tout ekip la, m renmen nou m salye nou nan non Jezi. Amen. Wi map mache pye pou pye dèyè pastè Lion an map achte yon pen pou 1000 dola. Bon. Map pase pam nan. Map pase pam nan. Map pase pam nan. Eh, wi. Tande legliz, pandan m tande y ap pran machandiz la, m sou lage pam nan, map pase pam nan pou 1000 dola. Map pase pam nan. Hein? Bondye beni w. Nou gentan fè livrezon an? Bondye beni w. Sak pou dou m pap vann pi chè. Kote kote pen an? Pen 1000 dola. Pen 1000 dola. Pastè Daniel li di pou pran l pou li. Non, tann, poko, tann. Tande, poko. Kisa pou n fè ak pen 1000 dola pou ou sè m? Kilès pou nou bay li? Map bay pastè Douvensky pen pam nan lap pataje la. Batay mare. Batay mare. M tap fè livrezon an pastè Daniel gentan fè li. E lap patajel avèk Pastè James. Avèk sè Ebel manman pèp la. E lap patajel ak timoun yo pou mwen tou. O non de Jezi. A kilès ou di pou l pataje l la? Lap patajel avèk Evanjelis Henry, lap patajel avèk frè Jivenson, lap patajel avèk pastè Gabelis, lap patajel avèk Evanjelis Henry. Eskize m. Kenbe ti pati pa m nan. Lap patajel avèk Evanjelis Henry. Yo site non m wi pas. Lap patajel avèk pastè Douvensky. Ou gen ladann tou pas. Lap patajel avèk frè Gilvenson. Gon moun kap tande si non l site. Pastè Gabelis. Gon moun kap tande si non l site nan pen an. Evanjelis Henry silvouplè. Se poko li menm. El maestro. El Pastè Makelo enkli ladan li. Poko. Lòm de Dye ap tande si non l site. Poko. Pa gen pwoblèm. M pa ka pastè pou pitit mwen pa prezante o tanp. Wi. Lòt pen an m ap achte l. Mesye, n ap achte, tande lòt lidè, non nou pa site yo, tande. N ap achte. Kenbe sa. Kenbe sa. Kounye a, tande. Fè pri pen sa pou mwen kounye a. Fè pri pen sa pou mwen. Bon. Ok. Ok, tande. Bon, dezyèm kondisyon. N ap bay pri a. Non, n ap bay yon pri. Si pa gon lòt moun k achte l, lidè yo ap pran li. Wi, si pa gon moun ki pran l, wi, li klè wi. N ap mete yon pri sou li. Ki pri n ap mete sou li? Nou mete 1000 dola sou li. Non, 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 ann mete l, nou mete, mèt kite. Ann mete 1200 dola sou li. Nou mete 1200 dola sou li. 1200 dola. Kisa nou di? Nou dakò? Si pa gon lòt moun ki pran l, n ap kite lidè yo pran li. Hein? E konbyen l te vann? Ok, premye a te vann 2000 dola. Ok, good. Ok, yeah. Si yo di 1200, jan m wè moun kanpe la, mwen menm fò m genyen l. Wi. M bay 2100 dola pou li. Hey. Èske pa gon moun k ap bay plis? Si pa gon moun entènèt la ki pran li. Bon dola, bon dola. Wi, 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 n ap kite pen an pou yo. Men pen an dwe gen pri sou li, li dwe gen yon tag sou li. Mwen menm. Gen yon tag sou li. Gen yon etikèt sou li. Fò pitit mwen an manje yon pen chè pou la, pou lòd. Si pa gon moun ki pran l, sèvitè Bondye. Pa gen moun ki di anyen ankò, pa gen moun ki di anyen. Nou kite l pou lidè yo. Pa moun ki di, Pastè Steven vini, Pastè Steven vini. Kilès? Pastè Da sèvi m pati pa m nan. Yo te si, non, tande, depi yo site non w, se, depi yo site non w, m ap regle sa. Ou sonje valè moun yo di pou bay ladan l, mon frè. W ap jwenn, gen pen pou jwenn. Gen pen. Gen pen, gen pen. Sa se yon pen laglwa li ye. Pen sa chè anpil. E tande, si pa gen moun ki rele sekretè yo, n ap kite l pou. Pa gen moun ki rele, pa gen moun ki di anyen. Non, si pa gen moun, n ap kite l pou yo. Men, wi. Kenbe sa. Kote m ka bare a, mon frè? Wi. Ok. Èske lavant la fini? M wè sèvitè. Frape men. Sèvitè a pran pen pa l. M ap met sa kote w lè w pa ladan l non, mon frè. Kouvri l pou mwen. Shaina Abraham nou gen pen tande. Frè Louis Marie m ap ba w yon bagay ladan l. M rekonèt ou. Sè Fed, pen w nan men m tande. Nou gen pen. Tande. M ap beni w wi. Ou vle m beni w? Depi jounen w ap. E, èske w te konnen sa? Y ap vin di m nan zòrèy la moun ap tonbe a demon la. Tout jounen w chita la, moun ap tonbe a demon wi. Se delivrans li ye. Vye dyab lawont sa yo y ap tonbe. Aswè a y ap tonbe pi rèd ankò. E dènyè sware li ye. Tande. Tout moun la konn Sòm 23 pa kè, pa vre? Plaît-il? Ou kwè nan pwisans pawòl la, pa vre? Lavi m la se rezilta lapawòl li ye. Se. Amen. Sa m ap di w la se vre wi. Gen lòt pen la, men pen sa yo koute chè, pen sa. Pen sa yo koute chè. Menm Letènèl oblije vin mete yon bagay anplis ladan l. Amen wi. Oh, gloire à Jésus. Tande m. M ap beni w. Ou konn kote m pral beni w? Tande. M ap beni w. Se pou lajwa w ale nèt ale. Amen. Oh, gloire à Jésus. Amen. Nan ekip sa nou pa gen plas ni pou kansè, ni pou stroke, ni pou tansyon, sik wo, kolestewòl wo. Modèl vi n ap viv la, gras Bondye dabò, san Jezi dabò. Modèl viv n ap viv la kwape bagay sa yo l pa pou nou. Nou pa twouble. Youn nan gras Bondye fè nou, m ap swiv la, nou pa tèlman gen, m pa sonje non ane sa si gen moun madanm ap vin pote plent pou mari nan ministè nou yo. Nou pa tèlman genyen l. Nou pa di li a zewo, men si gen li, mini, pousantaj la minim. Paske modèl vi n ap viv la, nou pa twouble moun. Nou se pòtè de jwa. Porteur de gloire. Oh, amen. Pastè Piyon. Apa pastè a gentan jwenn avèk pen an, l pran lari. Jan pastè a pote pen, ou ta di e pen sentsèn. Tande m non. Ban m beni w. I want to bless you. Nou pap long paske m gentan konnen l nou prale. Moun Dèlma 42 yo, nou pral pase gade bagay lòt bò a, nou pral manje laba. Ok. Moun ki laba avè nou yo, y ap manje laba. Lòt moun yo, gen tab pou w lè w pral manje la. Tande non. M pa ta vle kenbe anyen kòm sekrè pou ou non, pou benediksyon w. Yon medsen, medsen pa lapawòl, se pawòl yo ba li. Yo anseye l. De menm ke pou yon enjenyè, yon avoka, yon achitèk et autres. Jezi. Tande. Nan Sòm 8, li gen 10 vèsè. 4 pou Bondye, 6 pou lòm. 4 premye vèsè a se la gloire de Dieu. 6 dènye vèsè yo se la gloire de l'homme. Nan Sòm 8. Kenbe l pou ou. Sòm 8, m fè w kado l pou ou ak Bondye. Ou wè sa m ba ou kòm benediksyon la? Sòm 8. Tande m. Men pwoblèm gen avè w. M di w sa deja. Bondye fè m wi. Pale anpil lèzòm pap ka touye m. Ti konplo pap ka touye m. Levanjil la, si m te sispann fè l, e sa k te ka fè dyab la bon sou mwen, m kondane pou m fè levanjil. Ey, lè w ap priye pou mwen, ou konn ki modèl priyè pou w fè? Pa fè priyè pou m pa chite. Fè priyè pou chak jou pou m fè egzakteman sa Bondye vle a. Manifeste la gloire de Dieu. Fè les œuvres de Dieu. Sa m pa t konprann avan, m konprann li kounye a. Sa m pa t konprann nan, m konprann li. Peche se li k anpeche w wè laglwa. Romains 3, 23, car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Wotè sa Bondye ap fè la, m pa pral gaspiye l. Di moun kote w la sa. Di l nan liy Bondye pral avè m nan, nan wotè l pral avè m nan, m pa pral gaspiye l pou tenten. M pa pral gaspiye pou kwakseswa, ni kikseswa. Pa gaspiye sa. Pa gen rans nan sa. M pa negosye sa. Wotè sa, e pa bay moun rive fasil, mesye. Nan wotè w ye la, nan wotè w ye la, sa k anndan w la la, e pa bagay moun jwenn atè. Lè w fin jwenn sa, jere l. Bon, m ap di w bagay. Ey, psst! Menm si w ta santi w manke renmen Jezi, men pou wotè w la w bezwen jere l la, rete kontinye prensip la. Ban m di w li byen. Paske ou, tout moun vle gran. Jezi leve w deja. Ou menm ki la a. Jezi leve w wi. Ey, se devlope pou al devlope l. Ey, elevasyon e pa jodi a non l kòmanse pou mwen. Li te la deja. Ou wè, m te di mesaje, m ka viv Site Solèy. M ka viv Dèlma, m ka viv Petyonvil, m ka viv Kenskòf, m ka viv Nouyòk. E pa sa m te konn di n mesaje. E pa sa m te konn di nou sèvitè yo. M ka mache apye. M ka kondi yon pikòp. Konsa tou m ka kondi ti ble Dodge. M ka kondi blaki. M ka kondi sa k gen la ti gri. M ka kondi nan kòtèj. On nèg ka pase siyal ou lage devan m, nou lagon. Ou kouche m kouche. Ou drese m drese. Ou peze m peze. Apot la di je puis tout. Delimite tèt ou. Gran karaktè pa plenyen. Prezidan an t ap trennen nan ti bese ba, malgre se ministè a ki te ba l, lè m di ti bese ba, pou wotè l, gon lè, Bondye te ba l lòt la pou l te aprann, kounye a l gon machin. Gon machin. Sèvitè sa yo kòmanse gen, y ap kontinye gen. Tande m. Bib sa m wè l di. Bondye kreye w peu inférieur à Dieu. On ti kras tou piti. Se vre. Nèg yo chaje avyon, moute avè l. Gen moun ki konn fè 2 mwa dans l'espace ki pa janm met pye sou latè. Nan stasyon spasyal entènasyonal. Ki pa menm konvèti. Lòm nan fè gwo. Kounye a ou menm ak tout de men w, de pye w menm jan ak lòt la ou gen kapasite, ou pa devlope l ou sèlman rete nan plenyen moun ki pa fè pou ou, moun ki pa ba ou. Ane pase m te di l nou fè l ane a, nou travay. Ey, ou te konnen gen anpil moun ou wè k chita la k gen bèf? Li gen bèf nan patiraj. Sa k fè, ey, pss, tande m, lè m di yon pawòl m kenbe pawòl mwen. Vini m pale w. Bèf fò laplenn. Good. Gon lè kap rive se pa nan men moun nap achte bèf, bèf nou nap kwit nou manje. Nap achte bèf, nap achte wi! Pa fè sa non! E lè m te egare. Si n ka achte nan men lòt moun, lè pa nou an nap toujou achte nan men l. Ou pa pral kraze komès moun. Pa fè sa. Pou moun Ayiti nan ka espesyal Edva Solution yo, li te difisil pou n te jwenn sa n bezwen. Ki sa n bezwen? Nou te vle jwenn yon kote nou ka gade anpil kabrit. Nou gen prèske 3 kawo de tè nan Plato Santral. Li konnen l, li konnen l. E tou moun. 3 kawo de tè. Hein? Yo gentan ap klotire l. Sèlman fil de fer pou nou klotire l sèlman. Ah, sa koute anpil lajan soti Sendomeng. Nou kwè n te nan konbyen woulo fil? Konbyen? 100? 105 woulo fil de fer pou ka klotire sèlman. Apre sa pou n lage kabrit ladan l, kabrit pa entèl la ladan l, l ap manje, l ap bay pitit. Mwen di Bondye mèsi pou tout moun ki mete men nan Edva Solution. E pa danse sèlman n ka danse, n ka fè lòt bagay tou. E pa priye n ka priye sèlman, n ka fè lòt bagay tou. Pa bliye se Bondye ki di nou dwe travay pou nou manje. E Bib la di moun ki travay merite yon salè. Pastè sa travay di. L ap jere legliz, l ap jere sa. Tout sa nou wè ki pou nou bay lòt moun, nou fè fondasyon yo. Men apre sa se lòt moun n ap bay jere yo. Bondye fè nou kado yon nonm. Kote li eske li la? Frè Rocky Saint-Ral. Oh my God, yon nonm konsa nou te dwe genyen l nan ekip nou lontan. Aklame le Seyè pandan l ap vini. Yon gwo potorik gason. Li konn jere, li ka jere. E l fidèl nan jere lajan. Lè Edva Solution jwenn li se te ouf nou soulaje. Nou gen lòt avè l ankò. Nan plede fè kwazad la, enjenyè k ap konstwi dlo nou an nou jwenn li nan kwazad Lapwent. Pandan l vin esplike pwoblèm pou nou priye, nou di nou bezwen enjenyè, nou pran li. Se li k ap fè. Kote l èske li la? Enjenyè Belo. Tande, psst, tout bagay byen ranje. Ou pa sèji tande kòman enjenyè k ap konstwi espas pou nou mete dlo a. Rele Belo. E pa mwen k ba l non an non. E pa mwen k ba l non. Bagay yo gon jan, èske li la? Gon jan bagay yo planifye. Pandan n ap pale avèk ou la, Dlo Edva Solution gentan fouye deja. Se sèlman trete l pou vann li kounye a. Dlo a fouye deja. Pwi a fouye deja nan Taba. Men enjenyè nou papa, men enjenyè nou, men enjenyè nou. Nan analiz dlo a, yo fè yon premye etap deja, se dezyèm etap la ki gen pou fèt. Nou gentan peye yon bòn pati nan lajan n ap achte materyèl ki pou trete dlo a. Sa koute chè. Trè chè. Des milliers de dollars américains. Des dizaines de milliers de dollars américains. Nou gentan peye yon pati deja. Ap travay. N ap travay. Legliz, n ap. Pastè yo, n ap. Si apot la mete men, nou tou nou ka mete men. E fò n mete men. Kote w ye a gen yon bagay ki ka devlope avèk menm moun sa ou wè la k sanble egare a. S on moun yo pa jwenn pou gide yo. Nan zafè blòk, nou prèske fin peye machin blòk la, yo prèske fin ban nou li. Dènye enfòmasyon yo, kilès ki genyen li? Se Nou genyen, yo ban nou, yo mande nou 15 jou pou yo kapab livre nou l, paske kote pou nou resevwa l la gentan prè deja. Se sèlman livre yo poko livre nou pou n al enstale l nan Wanament. Machin blòk la poko fin prepare menm moun gentan ap mande nou achte blòk. Toutalè n ap ba yo blòk. Lè n ap, lè n di n ap ba yo blòk la, y ap ban nou lajan, ou konprann? Nou bezwen si yon moun vin di nou pitit li grangou. Se nan zafè pen an genlè gen plizyè moun ki rele m pa t wè apèl non. Dezole moun aletranje yo, dezole moun ki t ap rele m yo. Tande m, tande m. Nou gentan prepare espas pou nou genyen blòk la. Tout bagay sanse oke, se machin nan yo poko ban nou. Se vann n ap vann blòk. Mete moun travay. Lè ou di ou grangou, fòk yo pa nan grate tèt. M t ap gade sa m wè la, m di mesye grangou nou fini. Nou ka anvi manje, men grangou nou fini. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Amen. Amen. Woy. Men gon madam ki di pou m ba pastè yon pen pou li pou 2500 dola ameriken. Prese pran l bay mwen. Prese kouri. M bezwen yon pi pase. Yon pen pou mwen. 2500 dola ameriken. Li di pou m ba ou bay li la Etazini. Gen pen. Tande non. Legliz la 1. Edva, ou konn sa k fè Bondye ap beni w konsa? Lè w reyini w tonbe danse, w tonbe adore. Men w pap ka adore toutan grangou pa peye kay la non. Gen moun ki ka pa konprann sa m ap fè la. Ou panse Jezi ap di m non pa fè l? Sa k ap fè l si nou pa fè l? E, epi legliz la, sa k pral konstwi yo? Sa k pral konstwi yo? E pa nou k pou konstwi l? An n ap chita la pou n tann blan? E pa nou pou konstwi l? Kote w chita la, ou konn konbyen kòb nou peye la? Jesus. Yè sèlman pou Pak Midore, m kwè w nan nenpòt 50 mil dola wi. Ti tan maten w te fè nan Pak Midore a. Yo pa ba w dlo, yo pa ba w manje, yo pa ba w anyen. La. Karabash. Se yon pil lajan li ye wi. Se sou kòb ameriken w chita la wi. E lwe nou lwe chèz. E pa ban yo ban nou non. Pa fatige w. Ey, legliz, legliz, manman nou a papa nou, pastè nou yo, yo te neglije nou. Men nou n ap teni kont de ou menm osi. Telò te di l, e Telò m ap swiv wi. Telò te di moun yo pa zanj. E moun yo ye. Yo gen vant. Jodi a yo legliz men demen maten. Mesye sa yo travay anpil pou nou, pou Edva Solution. Pa bliye m te di w, kòb Edva Solution rive yon kote l kanpe. Se nan don moun bay. Se pa moun yo k bay li, n ap pran l. Pou kilès Edva Solution ye? Pou tout moun ki mete men, pou tout moun ki va nan bezwen. Men l pou moun ki mete men yo dabò. Se sa k fè lè w bay nan Edva Solution, non w ekri. Menm si w bay 10 dola, m mande fò l ekri yon kote. Yon jou lamizè soti pou l manke w dega, w ap rele n ap priye pou n remèt li manke dega, men osi, si s on malta, si s on dlo. M gon moun ki nan gwo tray, li pa ka peye bil machin li nan yon peyi. Li konn, lè m al gade, m wè se yon moun k abitye ede n. M rele pastè Daniel, m di pastè Daniel, voye kòb sa ba li. Peye bil la. Bon, lè m gade, m wè li konn ban nou. E lè l ban nou, l ban nou bokou. An m pral priye pou li sèlman? M pa gen kè sa mwen menm. Si pastè w gen kè sa, m pa genyen l. Priye m pral priye pou li sèlman la? Kote pil sa l te konn bay yo? Kot pil sa l te konn bay yo? Hein? Priye m pral priye pou li sèlman la? Non? Pran pen lan pou li, pran pen an pou li. On pen espesyal. Jezi. I want to napkin. Lonje men w, beni pen sa pou madam sa. Seyè m mande w beni l. Si Jezi rann gras sou yon pen l tounen kò Jezi, mwen m pa menm mande pou l tounen kò Jezi, men m beni pen an o non de Jezi. Ke sa pote benediksyon nan kò li, nan kò fanmi li. Ke lajan sa a li bay pou pen sa a, ke gon miltiplikasyon k fèt nan wayòm nan o non de Jezi. Pou li, se pou l pa pòv sou latè. Se pou l gen nan men l o non de Jezi. Se pou l gen nan kanè bank li. Seyè chache lajan ba li. Tout byen l te fè, moun pa t konprann li, moun te imilye l, oubyen yo te bliye, al resisite tout. Al fè yo sonje tout byen l te fè k te deyò l potko jwi. Mèsi Pè Selès an Jezikri. Ba li pou nou. N ap ba w kontak li. Etazini li ye. Bondye beni n. Epa w frèt. Apa w frèt. Di moun kote w la, jan w pran Bondye a konsa l ye. Di l, di l, di l, di l, di l. Ou pran Bondye a pòv, ou pòv. Ou pran Bondye pòv, ou pòv. Ou pran Bondye a rich. E m mande ke tout sa moun sa genyen gen valè. Tout moun ki mete men pou achte pen sa yo nan pri sa yo, ke tout sa yo genyen nèt gen gwo valè. Lè w ap bay zafè moun valè, ke zafè pa w gen valè. Bondye beni w. Mwen beni Boulanje sa k pral mache fè pen nan peyi sa. Mwen beni dlo, mwen beni dray. Tande m, tout moun Pòtoprens, Dèlma, Petyonvil. Nou gen dray. Nou gen dray. Si youn pami nou genyen l, se nou k genyen l. Lajan l ap sipòte nou. Nou gen dray. E lè m pale, ou dwe pran sa m di oserye. Gen moun k ap di yo, e dray chè, n a repase l. Enben si w pa kwè w ka, ou pa kwè w ka gen kòb pou w bay yon rad nan dray, ou tou pa gen lajan. Odepa, m te konn ap reflechi, tout kòb sa, tout kòb sa. Lè w ap reflechi tout kòb sa, ou fè lajan mawon w. E moun ki mete l la, e pa moun li ye? Sa li m pa ka mete l tou. E sa k fè moun ki peye avyon k vin la, se pou Seyè a beni nou. E pil moun sa yo ki nan avyon ka vin regle lòt bagay la. E nou menm? Han, tandi, tandi. Bon, e lòt moun ki peye avyon vin regle lòt bagay. Poukisa ou menm ou pa ka vini pou nanm ou osi? Bondye pran nòt, m ekri pou nou. Mande ke Leseyè pouswiv nou. Pote benediksyon lakay nou. Note sa, tout sa yon moun ka fè ki bon pou li, ou menm tou fò w prepare w pou antre ladan l. Entèl bay rad li nan près, ou menm tou ka bay rad ou nan près. M pa kwè gen, gen moun k ap di, oh bon, ben, afè m pa t bon non lè m te kòmanse l konsa. M te kwè li posib, li posib. Nou pa t wè lajan nou di nou pral fè 46 kwazad, n ap met 46 legliz. E pa nou te fè l? Kisa w wè m di n ap fè deja n pa fè l? Se nan lespri w bon nan ye a wi. Kou w leve l w ap bon. Youn nan pi gwo bagay ki rive pou moun sa yo k achte pen sa yo la, yo, lefèke yo bay zafè sa pou sa n dèyè fè l la, pou rezon sa, se pou non Jezi n dèyè fè l, pou w retire mwens. E pa de moun ki t ap fè bon levanjil non. Li tonbe pou yon tèt manje wi. Li p ap travay, yo fè magouy pou l ka ba l travay. M gen dosye nan men m, se apote bèl. N ap regle sa yo. Lefèke yo bay zafè sa valè, ke Bondye bay zafè yo valè. Tande. Nou vle l, operasyon de glwa. Ou wè yè maten, apre sa w jwenn yè maten an. Sa w jwenn yè swa. Men yè maten an, yè maten. Yè maten. Ta gloire selon ta capacité. M wè gen moun ki pran l wi. Gentan gen moun ki pran ladan l. K ap travay sou li nan entènèt la. Ta gloire selon ta capacité. Jan w kwè l la. Selon jan w prepare pou w fè l, Bondye ap vin fè l konsa pou ou. Ekoute, Bib la di m, Bondye kouwone lòm, li pa di kretyen yo non. Li kouwone lòm de glwa e de manifisans. Lòm menm, li fè avyon, li fè elikoptè. Erezman, moute tout. Moute tout. Jezi fè moute tout. Nan plede al fè misyon, moute tout. Moute tout. Moute tout. Mèsi Pastè Abdiel. Pastè Abdiel ki te ban m kontak elikoptè. Li ki te ban m kontak elikoptè, papa. Moute tout. Nasyonzini, moute l. Twogonn, moute l. Depi moun ka moute l, mwen tou m ka moute l tou. Gade, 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 di sa, di sa, di sa. Ah, di l, di l, di l, di l. Mwen konnen yon sèvitè, Billy Graham te gen avyon. M konnen anpil pastè afriken gen avyon. Mwen tou m ka gen avyon tou. M ka genyen tou. Ou tande l? M kwè m ka genyen l. Si w pa kwè yon kretyen ka genyen l, bon m kwè m ka genyen l. Pa pwoblèm pa w ak lafwa w. Ou pa kwè w ka gen anpil manje? Ou pa kwè w ka nan yon kòtèj? Ou pa kwè w ka nan kòtèj w ap pilote? Wi, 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 siyal lafwa sa se ou k nan. E m ap gade, yè dyab la soti pou bloke n pou n pa vin nan sèvis la wi. E m t ap reflechi, e si nou pa t gen siyal sa yè? M t ap kanni la, m pa ta ka rive la non. Yon blokis mare. Demon yo wi. Espri gede yo wi. E yo kal bloke. Lè ou rive ou pa wè sa k te bloke la non. M kòmande. Ak tout sirèn nan m kòmande. M gon kote m rive m kòmande sou volan m di ke wout fèt. M di Seyè voye dè zanj al debloke wout la. E gade m gade m wè l ap avanse. Sa pa ka retire lafwa m nan Bondye. Ou pa pare pou sa? Ebyen pandan ou pa pare pou sa, bay pastè Daniel yon pen ankò pou mwen pou sè pou yon lòt sèvant nan Etazini. Yon moun ki bay 1000 dola pou yon pen, n ap voye l bay li laba. Tande? Yon lòt pen. Pastè Daniel, machann pen ou. Jesus. Ah non, distribitè li ye. Yeah, distribitè. Distribitè, wi. Nou distribitè, nou distribiye kò Jezi a. Seyè beni l. Lonje men w beni pen sa pou madam sa. Seyè beni l pou sèvant ou. Beni l. Sa l fè a se pa yon eksè de zèl. Nou bezwen lajan. Nou gen bagay nou bezwen fè. Nou gen anpil bagay nou bezwen fè. Deja lajan kòb Edva Solution stope la. Nou manke. Men Seyè n ap mande w beni sèvant ou. Beni l, beni pitit li, beni sante l. Se pou l ti granmoun. Se pou l konn laglwa depi sou latè o non de Jezi. Bondye beni w. Ba li pou li, ba li pou li. M ap ba w non, m ap ba w non mèt li. Bondye beni l. Tande non. Bib la di Bondye kouwone lòm de glwa e de manifisans. Li ba l dominasyon si lèzèv dè men de Dye. Si l konsa, e ou menm? Les brebis comme les bœufs. Nou gen mouton k touye la, nou gen kabrit ki touye la. M wè gon kabrit boure wi, sa ka priye, priye. Nou gen bèf ki mouri la. Les oiseaux des champs. M di Bondye mèsi pou sèvitè li ki fè ofrann sa yè swa l fè a. Tande, gen moun k ap di m, a nan Ansyen Testaman wi. Ann ale, Filipyen chapitre 4. M ap ba w yon vèsè pou w al fè wout ou. Filipyen 4. Kou w konn lapawòl, lavi w debloke. Epi pran lapawòl jan w wè li a, pa tòde sans li. Pa di sa a pa posib, sa a pa posib. Sa k di w l pa posib la? Filipyen 4. Gade vèsè 12 pou wè ki sa l di. Je sais vivre dans l'humiliation et je sais vivre dans l'abondance. M konn imilyasyon deja nan vi m. M ka viv nan abondans tou. E pa mwen non, se labib. M bon, ou wè m sot fè w kado Sòm 8, m pa ouvè l ba ou, m pa deplwaye l ba ou. M di w li pou w ak Bondye li ye. Laglwa Bondye, laglwa pa w depi sou latè. Lè l ap pale lèzèv de tè men, lè be, lè e sou latè li ye. Pa kite pesonn maske w. Entèl pòv, li fè w konnen fò w pòv. Afèk gade l. Ann ale. M fè w kado l wi. Kenbe l. Pitit mwen yo, pran l pitit mwen yo. Pran l. Shaina Abraham Heinz, pran l. Ana, pran l. Madanm mwen, pran l. Tout moun nèt kolaboratè. Moun ki vle avanse avè m pi lwen, pran l. Ann ale. Kenbe sa. Je sais vivre dans l'humiliation. M pa kwè gon moun la k pa konn imilyasyon. Men l pa ka fini la. E rès la? Je sais vivre aussi dans l'abondance. Apre imilyasyon lan prepare w pou abondans. M te viv nan peche, jodi a m nan sanktifikasyon. J'étais là-bas. Mais maintenant, je ne suis plus. Je suis dans la sainteté. Se nan imilyasyon, jodi a, m nan labondans. Èske w vle toule de? Ou pase lòt la deja. Imilyasyon e pa ou k ap kreye l, e pa ou k ap, l ap vin jwenn ou. Satan ap vini. Gen de lè menm Bondye dakò yo imilye w la menm. Bondye dakò Joseph pran tout sa l konnen an. Se e nan wout sa pou l pase pou l ale. M santi pou m di moun, di moun kote w la, se nan wout abondans lan w ye la wi. Gen de betiz yo di w, se e lè elevasyon an. Ann ale. Kenbe sa pou w. En tout et partout j'ai appris à être rassasié et avoir faim. Lè pou n grangou nou grangou. Nenpòt kote n rive Etazini, nenpòt peyi a. Sa yo ban nou e li n manje. Nenpòt peyi a. Nenpòt peyi. Pechè dòmi ou leve, yo achte pen pou ou. E moun sa terib. L achte l pou pechè dòmi yo. Gen nèg, gen nèg k ap fè reyinyon di fò y al travay pou y achte pen sa yo. Ou pa ta renmen fè priyè sa? Di Seyè ban m lajan yon lè m ka fè bèbèl pou wayòm nan tou. Achte yon pen ou rive lakay ou di timoun vin manje pen chè. Fò w gen soulye chè. Fò w gen rad chè. Ou pa kwè l. Men sa nou bezwen kòm ekilib, nou p ap vòlò pou n genyen l. Nou p ap vann kò nou, nou p ap bay manti. Men n ap gen l dan ladwati. Ke Bondye beni pen sa o non de Jezi. E ke pechè dòm yo manje l pou yo an sante o non de Jezi. Yon moun ki la l vle achte yon pen 15 mil goud. Ou konn tande bagay sa fèt deja ou menm. Ban m di w, ke Jezi bay tout zafè w valè nèt. Ou pa vle? Enben ok. Pran, kote moun nan, ba li non, vin pran non. Ba li, ba li. Ba li, ba li, ba li, ba li. Yes, ba li, ba li. Seyè beni l pou li o non de Jezi. Ke li menm gen valè, ke sa l genyen gen valè, ke lavi pitit li gen valè, ke w kouvri mari l, kouvri destine l, kouvri vi l, ke rad li gen valè, ke tout sa l genyen, ke la gras de Dye akonpanye w o non de Jezi. Tande, li di osi, et être dans l'abondance et à être dans la disette. Sèvitè Bondye a dwe prepare pou tout bagay. Bon, kòman k fè nou tout nan mizè la? Gen moun k ap di m, bon ça va. Ça va? Si ça va, e pa ou k t ap di l non, yo t ap wè l wi. Mande mari w si ça va la di w, mande pitit ou si sa va, mande vwazen w lan si ça va la konnen. Dènyèman gen youn ki mal kanpe machin li devan lakay mwen. E pa mwen non, e vwazen yo k pran bò li. Oh, yo gentan pale, oh, mobilizasyon gentan fèt la, yo di, eh, devan sèvitè sa la. Eh. Lè w beni tout moun ap ka wè sa. M rive m gade l m wè sa m ta fè nan si m te ka aji pa la fòs m di non men m dwat m legal m di m di non m pran sanm m pran sanm. Èske gen pastè Gérald Thibault isi a? Gérald Thibault? Wè, mesye sa gen valè wi. Y achte yon pen pou li, pou yon pen pou 500 dola ameriken pou li, yon fidèl pastè Daniel, jis Etazini wi. Mesye vin resevwa pen w. Vin pran l. Ke Bondye beni l. Ke Bondye beni l o non de Jezi. Ey, anvan nou mete pou vann, nou pral priye. Si malfèktè yo priye sou bagay yo e yo fè bagay satan sou li, e nou menm pa nou an fò n lonje men nou osi, pa vre? Wa sezi wè moun k ap bwè dlo epi l tonbe ak demon. Jezi vivan, nanm nou vivan. Machann soulye, priye sou soulye w yo. Entèl met soulye a, gwo pye l la pou bese menm kote a. Entèl mete rad la chè nan mwen lan se pou l santi prezans Bondye kouvri l. Ey, payen yo fè l pou mal men nou menm n ap fè pou byen nou menm. Ou bwè dlo sa dyare w la koupe sèk. San k t ap koule san rete a stope. Y ap konn koze, n ap priye sou sa. Seyè beni sèvitè w. Ou beni m osi. Bondye beni w. Yon moun beni li ye. Wè l te pote ofrann li la. Seyè beni sèvitè w o non de Jezi. Fè l. L ap bay pou òfelina. L ap achte yon pen pou 500 dola. Ba li non. Seyè beni yo o non de Jezi. Beni yo o non de Jezi. Enben, yo te panse se ranpli n ranpli dwòl sèlman, enben afè nou, afè nou gen pri dwòl tou. Yo gen pwoblèm nèt. Ban m di w sa. Ou konn youn nan fòs tout sa n ap fè la e paske moun yo konnen m, yo fè m konfyans. Lè w ban m yon lajan pou m fè yon bagay, m fè l. Dezòmè tou, lè yo ban w lajan pou fè yon bagay, se pou w fè egzakteman sa yo ba w fè. Se sa laglwa. Fò gen wi a non. Ou bay li. Mesye, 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 men pen. Edin. Se bon, mande w Seyè beni tout pen sa nèt pou tout moun k ap achte o non de Jezi. Beni. Plaît-il? Yon moun ki voye? Oh. Sa l yo gen tou cho. Wè, m te di w men pèp la renmen m. Gon moun k achte yon pen pou 1000 dola pou mwen la, li gentan voye kòb la. 1000 dola bon dola. Ou vle goute David? Ou vle goute? Ou vle goute Malou? Malia danse yon ras danse jodi a. Mesye, bay fanmi an pen sa a. M beni pen an deja. Sè Edwidge Germain. Bay timoun yo pen an, ba yo kòmanse manje. Tande m. 1. Li rete bouch ouvè. Tande. Germain N ap ba ou, n ap ba ou, pa fatige w. Men sof ke sa k koute nou chè konsa, gon lòt bagay frè m. Tande. 1. Fò gen wi a non. Pastè yo, fidèl yo ba w lajan pou fè yon bagay, fè sa yo ba w pou fè a. Yo pa ka ba w al achte yon bagay pou byen chè, ou bay yon gwo pri epi w al achte yon tenten pou w ba yo nan figi yo. Menm si yo pa di w anyen, yo pa pran w pou moun serye. Yo wè e vòlè ou ye. Se bagay sa k ap bay pwoblèm, yo pa fè pastè yo konfyans. Yo di n ap ranmase ofrann pou yon bagay, se lòt bagay y al fè avè l. Sa se yon krim li ye. Si nou vle, ann monte. Ann monte nan konfyans. Se fini. Nan respè. Y achte sa pou mwen avèk Evanjelis Henry pou 200 dola. E m gen pen ankò la pou mwen avèk Evanjelis Henry avèk. Èske nou bay timoun mwen pen, mesye? Machandiz la genlè fini. Kilès kote moun ki gen mèt pen sa vin pran l pou nou? Bay Fed nan pen m nan mwen. Bay kote pen m te gen? Kote pen m nan? Premye pen m nan. Men lòt bò a. Evanjelis Henry vin kenbe sa. Bay madam sa yon ti goute pou mwen laba. Bay mesye sa yon ti goute. Pataje li, ban m pati pa m nan. Chofè m, chofè m yo, chofè m yo. Tande, psst. Ey, men laglwa m ap ba w. Tande m. Ou wè m wi? Lè m ap fè travay sa yo, m ap bezwen manje wi, men manje a pa priyorite. Li la deja. Ban m di w, ou wè lè w gen kouraj pou w ka jere sa m ap ba w la la? On lè se ou k ap bay ki lòd ki manje pou fèt pou ou wi. Tande. Sa m ap di w la se vre. Maten yo pote yon manje ban mwen, m nève. M di nan 4 jou laglwa sa pa manje la dimanch maten an la pou mwen pou laglwa la. Ey, e lè w pa gen lajan ou pa kale kò w wi. Lè w gen lajan ou ka kale kò w san w pa peche wi. Pandan m ap pale avè w la la, ou gentan kouri pete boulin la. E m wè yon lòt bagay vin jwenn mwen la. Bay laglwa monchè. Afè manje reziye sa, bagay sa dwe sispann. Men pou yon tan ou ka soufri wi. M pa di nou tout moun la soufrans ou fini non. Okontrè men menm gen de lè ou bezwen konstwi yon vi. Ou pran yon tan ou di pou tan sa m poko nan bèbèl. M ap konstwi yon vi. Lè w sot nan mizè a ou soti nèt ladan l. Jezi de Nazarèt. E nou mande pou bay pastè Dieson pen. Gon moun ka Etazini ka achte yon pen pou pastè Dieson. Pastè Samuel Lapointe, pastè Samuel Charles. Pastè Samuel Lapointe, pastè Dieson gen pen. Enjenyè son achte. Kote pastè Dieson, adoratè terib. Pastè Samuel Lapointe, Edva Lapointe, y achte pou li. Mesye sa chante yon kantik de moun tonbe tankou se grenn lapli pip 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 pip. Wi. Pastè Dieson kote li? Sè Dieson avanse vini. E pastè Samuel Lapointe, Edva Lapointe. Tande m. On lòt bagay, di moun kote on lòt bagay. Pou w rete nan liy levanjil sa, fò w kalkile sa w ap fè. E sa k fè m la toujou. Fò n kalkile sa n ap fè. Kalkile kòman nou ka viv. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Lapwent, tande frè m. Enjenyè a ka achte pen pou w tande frè m. Li pran nouvèl w ap byen travay lòt bò a depi w wè sa. On pen 25 mil goud. Tande non. Tande m. E. M te dwe beni m ap beni w pa vre? Chak moun ki fè w konfyans. Chak moun ki fè w konfyans. Yo di konfyans se tankou vijinite fi. Lè l ale, l ale, l ale nèt. Ou pap janm jwenn li ankò. Kenbe sa. Edva Solution pase byen jodi mesye. Gade yon pen solisyon. Mizisyen yo gen pen 300 reais. Pen sa gen lè fò gen machin ofisyèl pou y al. 300 reais. Nou n ap fè livrezon. Ban nou napkin nan silvouplè. Ke Bondye beni w. Lonje men w beni yo. Pastè Jason. M sot beni sa w ap manje lòt bò a. Sa se yon benediksyon anplis. M sot beni pen yo deja. M sot lonje men beni l. M sot priye sou li. E mesye, èske se pa priyè m sot fè a ki fè bagay la konsa mesye? Ah ah! M te priye, m te priye. Yes. M te priye. Good. Oh, pastè Franel, gon fidèl k achte yon pen 500 dola pou ou. Depi w wè sa, w fè kè l kontan. Frape men pou pastè a. Pastè Jason. Ou pral avè l, pastè? Yon adoratè. Se, ou kwè pa ta gon fidèl k achte pou mwen nan Ench. Wi, sè Luriel. Pastè a di e gade l ap gade fidèl yo pou l wè si yo te renmen l. Bondye beni w, pastè. Bondye beni zanmi sa yo nan Columbus. Tande m non. La confiance pour la gloire. Ou pa ka wè laglwa pou kò w, fò gen moun avè w. Swa nan travay, swa nan komès, swa biznis ou pral fè, fò gen moun avè w. Ey madam, pitit m renmen anpil. Tande, la konfyans, trete l kòm yon vijinite. Lè l ale, l ale nèt. Take it. Frè Fayder, pastè yo, evanjelis. Lò moun fè w konfyans, konsidere konfyans sa kòm yon vijinite. Lè w pèdi l, ou pèdi l nèt. E konfyans ou se valè w. Se respè w. Lè w pèdi l, ou pèdi l nèt. Kòman w konprann yon seri de moun ki legliz depi 20 tan, 30 tan, yon bon jou Edva vini, yon legliz ki fèk ap pran nesans. Yon seri de pastè nou gen poko menm gen gran eksperyans men sèlman li fè Edva konfyans, li kite laba l te gen 20 tan, 30 tan pou l vin rekòmanse a zewo. Gon pwoblèm mesye. Olye pou mesye yo ta vin mande m, sèvitè sa k pase konsa, poukisa e konsa sa ye? Y ap pale anpil, y ap pèdi fidèl plis ankò. Lè moun fè w konfyans, fò w jere konfyans li an. E se sa k rive nou nan Edva Solisyon. Sa moun yo bay yo. Gen moun ki bay nan ka espesyal moun bèf yo, nou gen plizyè bèf se non yo nou poko bay akoz li nan kouri moute kouri desann. Moun espesyal Etazini, Kanada e lòt peyi yo, moun sa yo ki gen pwogram bèf, bèf yo an la. Sa nou di se sa nou fè. Laglwa se la repitasyon, se renome de manyè pozitif. Laglwa se lelevasyon. Laglwa se kapasite ou gen ou devlope epi moun apresye sa w fè epi yo mache pale de ou. 1, Nan eta w t ap viv la menm Jezi sibi l ann Ayiti. Jezi sibi l modèl vi nou t ap viv la. Anpil moun pa konvèti akoz modèl vi nou t ap viv yo. Ebyen, kounye a, nou pral chanje sa. M tèmine. Moun pral vin konvèti akoz bon tretman n ap bay moun. Akoz jan Bondye beni nou. Le culte de la gloire li tèmine avèk konfyans. Moun pa pale de yon moun san l pa fè w konfyans. Gen moun yo vin mande l kilès entèl ye. Li pale mal de ou. Sof ke m ap di, gen yon bagay. Gen yon epòk ou ka te an feblès. Ou te fè erè. Gen yon epòk ou jwenn ak levanjil, lavi w chanje. Entèl kenbe epòk ou te fè erè a sèlman, di wa yan malfèktè. Pyè e pa nye l te ka nye Jezi, li te ka pran baton pou Jezi tou. Si w ret nan lè l te nye Jezi a, ou fouti. Nou ka viv nan mizè, nou ka viv nan richès. Legliz, se pa Bondye ki di fò w nan mizè pou w ka sèvi l. Ou pa ka pwouve m sa. Jezi di depi w chèche wayòm ak jistis la, tout sè choz, e ba ou y ap ba ou yo. Kote yo bon. Sa vle di menm si w pa ta bezwen l, depi w rive ap fè bon levanjil, gen bagay w ap wè yo pote ba ou. Yo rele w, yo ofri w sa. Yo ofri w sa. Yo ofri w sa. E m ap di nou, mwen n ap swiv la, m s on moun Bondye leve nan peyi sa. Moun k ap pale anpil yo, kite yo nan pale anpil. Moun k ap swiv mwen yo, elevasyon pou nou tout. Moun k ap swiv mwen yo, m leve pye m pou 1, ou leve pye w pou 2. Dyab pa ka manje m, li pa ka manje w. Lamizè pa ka kenbe m, li pa ka kenbe w. Maladi pa ka fin avè m, li pa ka fin avè w. Ensekirite pa ka fin avè m, li pa ka fin avè w tou. Epi w konn sa m renmen? An verite, m konnen yon bagay. Se pa di yo di m. Lespri de Dye ede m konprann li. Bandi yo konnen nou tande. Yo swiv nou wi tande. Yo konnen nou. Yeah, yo konnen nou. Yo konnen nou. Ekip sa, yo konnen nou. Menm atanta youn ladan yo pa fè sou nou non. E pa mwen k rele pèsonn non. M pa gen kontak yo non. Kontak mwen se ak Bondye sou de jenou. Men yo konnen tou nou pa malveyan. Yo swiv nou. Gen youn ki yo te kwaze avèk frè Jilvèson sou wout lòt bò a Basen Ble. Yo rale zam yo di n ap fizye w. Gen youn ki di si pou touye yo fò w fizye m avan. Menm bandi yo, youn di fò w fizye m avan w touye l. Bondye avè nou wi tande nan peyi sa. Ke la glwa de Dye kouvri w. Ke dimanch la glwa sa mennen ba ou anpil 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 anpil. E ke la glwa sa mennen w dan letènite. Epi m bay lamizè defi pou l fin avè w. Nou ka travay. Gade kounye a ou pral fè priyè sa. Ou pral mare pwen ou. Ou pral di Seyè m ka travay moutre m sa pou m fè a. Walky. Enfòmasyon. Mare pwen ou fè priyè sa. Seyè m ka travay. M pa prete tann moun vin fè pou mwen ankò. M ka travay kounye a. Bagay sa fè demen maten pou al chache travay. Sèvis la long. Se akoz wout ou k long konsa k fè sèvis la long. M ka travay. Bravo David. M ka etidye. M pa bezwen fò kon pwofesè la pou m ka pran leson. M ka fè devwa. M ka travay. Mwen nan Pòtoprens m pa t gen pwofesè pou ban m leson nan laj nou ye la yo. Nan klas sa a m te lage pou kò m. Madam yo di mare pwen w gade madam nan e men l ap balanse. Li pa t konprann sa m di a. Mare pwen m ka travay. Se a m gen kouraj. Ka travay. Si w gen ministè pran jenou. Bondye ba w sajès mennen pèp la. Fè priyè sa. Fè priyè sa. Fè priyè w. Evanjelis Henry vin beni nou non. Fè priyè w. Seyè m ka travay. M ka travay. M ka travay. M pa oblije nan tann leta. Leta tou nan pwoblèm ni. M ka travay. Seyè moutre m sa pou m fè. M ka travay. Yes, priye, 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 priye. Leve vwa nou, leve vwa. Li pap long non, li pa yon priyè long non. Se tout moun ki di l ka travay, sa k pral fè komès, sa k pral travay, sa k pral etidye. Seyè beni yo, Beni nan travay yo. Beni komès yo. Beni sa y ap antreprann. Beni yo. Beni jounen sa nan vi yo o non de Jezi. Beni jounen sa nan vi nou. Ke jounen sa fè lavi nou pran yon lòt dimansyon. Seyè, di Bondye, Seyè, m vle, mèsi pou Sòm 100, mèsi pou Sòm 8 la. Mèsi Seyè, m wè w pa egoyis, ou dakò pataje Sòm nan. La gloire de Dieu, la gloire de l'homme. Erezman nou se pitit ankò, nou plis kalifye toujou. Nou plis ke yon lòm, nou se pitit Bondye. Seyè, mèsi Bondye, kouwone nou de glwa e de mayifisans. Seyè, mèsi gen moun la k potko bèl ki pral bèl. Mayifisans se bote li ye. Seyè nou pral pi bèl. Lè n ap jene, n ap jene. Lè n ap mete rad, se pou nou mete yon rad ki sanble ak yon bagay. Nou pa oblije mete bagay pou twouble moun. Men Seyè fè nou gras pou nou sanble ak Bondye nan tout ti detay o non de Jezi. Bondye beni n. Evanjelis la pral beni w. Gen yon bagay m vle pase sou li. Aklame Leseyè pou tout gwoup medam nou yo ki te ado, ki te chante. Tout gwoup dam Petyonvil, pastè, kote pastè Ifodè, kote pastè Makelo ap dirije Petyonvil, nan santral, aklame Leseyè pou yo. 75, aklame Leseyè pou yo. Jenès la, aklame Leseyè pou jèn yo ki te chante. Amen. Aklame Seyè pou tout moun ki mete men nan dosye sa. Bondye beni n. Prepare w aswè a pou bay ofrann kraze brize, ofrann laglwa, yon ofrann ou poko janm bay ditou. Prepare w. Lè m di w prepare w, mwen m prepare m. E w ap tande l, Leseyè beni m. Si w tande yo di w, Bondye ban m yon bagay, li ban mwen l vre. Gen bagay m pa ka di w tout sa m fè. Men mwen m ap viv la pou m fè kè Bondye kontan. Tande non. Kenbe sa. Medam yo, yo te vle mete vwal. Sa yo fè a, li bèl, men l pa vwal. Tout sa nou fè, moun ap gade pou yo fè l, paske nou se yon ekip ki gen Bondye. Si n ap mete vwal, vwal vle di yon bagay ki kouvri yon bagay. Sa pa vwal. Ti bagay la bèl vre wi, men li pa vwal. W ap wè gen se yon bò tèt yo mete l lòt bò a san anyen. Menm ti bagay la li pa gen menm. Ou wè pitit mwen yo kontan ak papa yo k pa la avè yo. Li bèl medam, li bèl. Li bèl. Men, sof ke li pa vwal. Nou gon bann moun la, tout sa nou fè se li yo fè. Nou non liy. Se lidè ou ye. Yo rele nou enfliyansè. Moun ap swiv nou. N ap di jenès sa osi mayo l mete a. Siy de fèy bwa a silvouplè. Si e nou k ap fè pa fè l. Si e nou jwenn pa mete l. Chak bagay ou vle di yon bagay sou latè. Tande? Pridan ak rad pil siy. Ou konprann? M renmen w anpil. Prepare vant ou pou al manje. Beni yo sèvitè pou y al manje. Leve men w. Tu es mon bouclier, tu es ma gloire, tu relèves ma tête. Ke Seyè a kache w anba boukliye selès la. Ke w kache anba boukliye selès la. Ke w kache anba boukliye selès la. Ou konn poukisa e sa l bon anvan? Pase Bondye pral, li pral glorifye w. Lè w kòmanse briye fò w gen sekirite. Pase gen moun li poko di w anyen, e paske w poko ap briye wi. E paske w poko gen bagay nan men w ki fè entèl ap souri tout souri sa ba ou. Lapè Bondye avè w wi. M leve men pou w kounya ke Leseyè glorifye w o non de Jezi. Ke solèy Bondye leve sou lavi w o non de Jezi. Ke solèy Bondye leve sou lavi w o non de Jezi. Tu relèves ma tête. Ke Bondye leve tèt ou patou kote ou pase. Ke l leve tèt ou devan ènmi w yo. Ke l leve tèt ou devan advèsè a. Ke l leve tèt ou nan fanmi w. Ke l leve tèt ou nan katye kote w ye a. Nan lekòl kote w ye. Nan travay kote w ye. Nan mache kote w ap vann nan. Ke Bondye leve tèt ou o non de Jezi. Ke Bondye leve tèt ou o non de Jezi. Ke Bondye leve tèt ou o non de Jezi. Notre Dieu est un soleil et un bouclier. Se pou solèy Bondye klere devan w, aplani santye w, menm jan w t ap lapriyè kounya, ke Bondye moutre w sa w gen pou fè. O non de Jezi. Alò, gen 3 lòt moun. Yo peye yon pen 10 000 peso pou li. Wi. E anfen, pastè Williams avèk enjenyè Rich, gen yon moun ki peye yon pen pou 300 dola pou nou. Frape men pou yo. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni w, chè ami entènot, pa bliye se konsa. Nou ap tèmine an apoteyoz. Èske y ap tou pote manje a pou yo la? Ok. Nou prale manje, ou prale manje. Moun 40 yo tou moute machin pou n ale. N ale manje 40. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye fè gras. Ou menm, chè ami entènot ki pa la, kòman ou pral manje avèk nou, nou pa konnen. Nou renmen w anpil, menm jan òm de Dye a toujou di. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè gras. Ou menm ki te achte pen Edva Solution. E moun ki gen manje lakay yo dezòmè, nou. Ke l ba w yon sante de glwa dan le non de Jezi. E ke Bondye beni w. Pa bliye talè nou genyen randevou. Manje, se sèlman manje ben retounen ankò. Se dènye sware w ap vin beni la. Operasyon de glwa sa k prale nan tab de la glwa. Ke Bondye beni w, ke Bondye akonpanye nou tout moun nèt ki wi 42 yo. Yo prale 42, gen machin disponib pou yo. Sèlman moun 42 yo ki prale manje 42, e osi tout moun ki la prale manje nan tab de la glwa, a la glwa de Dye. Amen. Tout moun ki soti Sendomeng yo, tout moun ki soti nan lòt peyi, tout moun. Jou a rive pou viv laglwa. Pou moman dèy ou yo chanje an jwa. Laglwa Bondye desann sou nou, li vin opere nan lòt nivo. Gran jou a rive pou viv laglwa. Pou moman dèy ou yo chanje an jwa. Laglwa Bondye desann sou nou, li vin opere nan lòt nivo. Gran jou a rive pou viv laglwa. Pou moman dèy ou yo chanje an jwa. Laglwa Bondye desann sou nou, li vin opere nan lòt nivo. Gran jou a rive pou viv laglwa. Pou moman dèy ou yo chanje an jwa. Laglwa Bondye desann sou nou, li vin opere nan lòt nivo. Gran jou a rive pou viv laglwa. Pou moman dèy ou yo chanje an jwa. Laglwa Bondye desann sou nou, li vin opere nan lòt nivo. Rive pou viv laglwa. Moman dèy ou yo chanje an jwa. Laglwa Bondye desann sou nou, li vin opere nan lòt nivo. Gran jou a, gran jou a rive pou viv laglwa. Pou moman dèy ou yo chanje an jwa. Laglwa Bondye desann sou nou, li vin opere nan lòt nivo. Tande. Kote moun ki anchene yo, mache pale yo. Kote moun ki an kaptivite, mache pale yo, di yo sa, laglwa Bondye rive. Kote moun ki anchene yo, mache pale yo. Kote moun Satan mare yo, mache pale yo, di yo sa, laglwa Bondye rive. Gran jou a, gran jou a rive pou viv laglwa. Pou moman dèy ou yo chanje an jwa. Laglwa Bondye desann sou nou, li vin opere nan lòt nivo. Gran jou a rive pou viv laglwa. Pou moman dèy ou yo chanje an jwa. Laglwa Bondye desann sou nou, li vin opere nan lòt nivo. Gran jou a, gran jou a rive pou viv laglwa. Pou moman dèy ou yo chanje an jwa. Laglwa Bondye desann sou nou, li vin opere nan lòt nivo. Gran jou, gran jou a rive pou viv laglwa. Moman dèy ou yo chanje an jwa. Laglwa Bondye desann sou nou, li vin opere nan lòt nivo. Kote moun ki anchene yo, mache pale yo. Kote moun Satan mare yo, mache pale yo, di yo sa, laglwa Bondye rive. Kote moun ki anchene yo, mache pale yo. Kote moun Satan mare yo, mache pale yo, di yo sa, laglwa Bondye rive. Kote moun ki anchene yo, mache pale yo. Kote moun Satan mare yo, mache pale yo, di yo sa, laglwa Bondye rive. Kote moun ki anchene yo, mache pale yo. Kote moun Satan mare yo, mache pale yo, di yo sa, laglwa Bondye rive. Kote moun ki anchene yo, mache pale yo. Kote moun Satan mare yo, mache pale yo, di yo sa, laglwa Bondye rive. Kote moun ki anchene yo, mache pale yo. Kote moun Satan mare yo, mache pale yo, di yo sa. Kanpe avè m. Kote moun ki anchene yo, mache pale yo. Kote moun Satan mare yo, mache pale yo, di yo sa. Kote moun ki anchene yo, kote moun Satan mare yo, di yo sa. Kote moun ki anchene yo, kote moun Satan mare yo, di yo sa. Kote moun ki anchene yo, Kote moun Satan mare yo. Mache pale yo, di yo sa, laglwa Bondye rive. Ale di yo sa. Laglwa Bondye rive. Fòk nou di yo sa. Laglwa Bondye rive. Fòk di advèsè yo sa. Laglwa Bondye rive. Fòk di paran yo sa. Laglwa Bondye rive. Moun ki pa vle wè yo, fòk di sa. Laglwa Bondye rive. Sa k ap pale nou mal, fòk di sa. Woy! Sa ki pa vle wè nou, fòk di sa. Gon Bondye nan apot bèl lontan. Wi, laglwa sou apot bèl lontan. Laglwa pou sekwe lemonn lan. Wi, laglwa pou chavire bagay yo. Laglwa pou chavire demon yo. Laglwa pou chavire demon yo. Laglwa pou chavire demon. Chavire, chavire. Laglwa pou chavire demon yo. Laglwa pou chavire advèsè yo. Al di sa k ap pale mal yo. Al di tout moun ki pa vle wè apot la. Gon laglwa k sou Ayiti, m di w. Woy! Gon laglwa k sou jenerasyon sa. Gon laglwa k sou jenerasyon sa. Gon laglwa k ap fè pepinyè, m di. Gon laglwa, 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 wi, gon laglwa, gon laglwa, gon laglwa, gon laglwa k ap triyonfe, gon laglwa k ap emèje, gon laglwa k ap konsolide vi mwen, gon laglwa k ap rann mwen rejenere, gon laglwa. Leve men w. Gon laglwa, vole, vole, gon laglwa, vole, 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 vole. Yo, gon laglwa, gon laglwa, nou apot bèl lontan. Gon laglwa, gon laglwa, oh. Gon laglwa, gon laglwa. Ou ka ede m apot la, silvouplè. Ale di malfètè yo, ale di majisyen yo, al di, hey, hey! Wa va di malfètè yo, w ale di ènmi yo, w al di sa k ap pale mal yo, w al di sa k prèt, yo pa t wè avni pou nou non. W al di sa k ap tann echèk mwen, w al di sa ki pa mwen yo, w al di sa k ap tann echèk mwen. Pou laglwa, pou laglwa, pou laglwa, pou laglwa, pou laglwa, pou laglwa. W a va di ènmi yo. Ou pa la, èske w tande? Kisa w ap di? Kisa w ap di? Kisa w ap di lè w rive lakay? Kisa w ap di? Kisa w ap di? Kisa w ap di? Kisa w ap di? Kisa w pral di ak malfètè yo? Kisa w di sa k vle manje w yo? Woy! Woy! Di yo nou gen bouchon malfèktè yo. Di yo nou gen remèd malfèktè yo. Laglwa Bondye rive. Laglwa Bondye rive. Sa te di yo pa t wè avni pou ou. Fò ti bagay, fò ti bagay. Kisa k rive? Kisa k rive? Sa k rive? Woy! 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 Wa di sa ki pa fè levanjil yo. Wa di sa ki pa bon yo. Wa di sa k ap tann lanmò yo. Pastè Daniel! Di sa k k ap tann lanmò m yo. Vwa di sa k ap tann echèk mwen. Vwa di sa k ap tann lanmò m yo. Laglwa Bondye rive. Laglwa Bondye. Kilè l rive? Kilè l rive? Ou gon bagay sou lavi w, tande. Gon bagay sou kote tande, manman sa. Vini pou nou sou. Mesye, jwe! Di moun bò kote w la sa sou lavi m. Le monde entier tande sa, 30 octobre au 2 novembre 2025, Opération de gloire avec l'homme de Dieu, apôtre Ebel Pierre.